N ap di tout moun yon gran bonjou, bonswa sou chanèl la. Sa depan de lè ke videyo sa antre lakay ou a. Jodi a nou prezan sou chanèl la pou nou prezante w yon bèl grenn videyo ki trè enpòtan kote tout moun t ap tann. Videyo n ap prezante w jodi a se kòman pou w wè tout mesaj ki siprime e sou WhatsApp ou lè w ap chat a yon moun. Kidonk ou gen dwa ap chat a yon zanmi la, zanmi an ekri w yon mesaj. E li pa ta renmen, li, mesaj li t ap voye ba ou a, se pa li ke li voye, li kouri siprime l yon fason pou w pa wè kisa l voye di w la, ou menm, depi l fin siprime l, ou pa pou gen aksè avèk mesaj sila. Ebyen, jodi a, nou pote solisyon an pou ou. Jodi a, nou prezante w videyo sa a, m ap mande w pou abòne ak chanèl la avan n kòmanse tutoriel la, m ap mande w pou like videyo a avan tou, like videyo a, epi kite yon kòmantè, kite yon kòmantè pou di ki videyo ke ou ta renmen nou fè pou ou, ki next videyo ke ou ta renmen nou pote pou ou sou chanèl la. Pou n kòmanse, n ap pran yon ti poz, n ap tounen talè, ok? Hello, hello, nou tounen pou dezyèm pati videyo a, kote ke nou pote yon videyo pou ou ki pral montre w kòman pou li tout mesaj ke ou genyen ki siprime sou WhatsApp ou lè w ap chat. Kidonk, e pa mesaj ou te siprime w ap jwenn non, se mesaj pandan w ap chat avèk yon moun, epi moun nan efase mesaj la, pandan li fin voye l, ou poko gentan li l, li efase l, kidonk mesaj sa li tèlman enpòtan, ou ta renmen wè l, ou pa ka rewè l ankò, ebyen jodi a nou pote solisyon an pou ou, ou p ap gen pwoblèm sa. Pou m kòmanse, deja m di w abòne ak chanèl la, klike sou ti bouton abòne a, si telefòn ou an anglè w ap wè l make subscribe, epi klike sou ti klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout notifikasyon de chak grenn videyo ke nou lage, epi kòmante pou w ka sipòte nou, chak grenn kòmantè w se yon sipò li ye pou nou. Pou n kòmanse, n ap kòmanse pwosesis la, ou prale lan App Store la, ki se Play Store, ou prale lan Play Store. Ok, nou pral nan bar de rechèch la, n ap make FlyChat. Ok, aplikasyon an, kòm mwen te fè rechèch la deja, li tou monte, m ap klike sou li. Ok, men kijan aplikasyon an prezante. Se premye ikòn nan, se premye aplikasyon an, sa gen ti ikòn mov e blan. N ap klike sou li. Ok, nòmalman la, aplikasyon an parèt nòmalman jan l ta dwe parèt la. Li se yon aplikasyon ki pa kenbe anpil kapasite, se 2.2 MB, li p ap fè telefòn ou lou, li p ap pran anpil memwa sou telefòn ou, li p ap ba w pwoblèm. N ap klike sou enstale pou n ka enstale aplikasyon an. N ap klike sou enstale. Ok. N ap pran yon ti pasyans jis pou aplikasyon an ka enstale. Sa p ap pran anpil, anpil tan. Kèlke segond. M ap mande w pou abòne avèk chanèl la. Abòne. Epi lè w fin abòne, klike sou ti klòch notifikasyon an. Lè w fin klike sou ti klòch notifikasyon an, kite yon kòmantè. Nan kòmantè a, di nou kijan videyo a te rive sou ou. Èske ou aprann de videyo a? Epi di nou ki videyo ou ta renmen nou fè pou ou apre grenn videyo sila. N ap pran yon ti pasyans kounye a, aplikasyon an ap enstale, li fin telechaje, l ap enstale kounye a. Ok, nòmalman aplikasyon an fin telechaje, yo di nou open oswa install. N ap klike sou open pou nou ouvè aplikasyon an. Ok, nòmalman aplikasyon an, nou pral antre sou aplikasyon an. Kounye a la yo ba w de ti bagay pou kwoche ki se notifikasyon an, pou resevwa notifikasyon an avèk sistèm nan, ou pral kwoche l pou aplikasyon an ka mache nòmalman. N ap klike sou premye a. Ok, nòmalman sa te off, n ap on li. Lè w fin on sa, w ap klike sou flèch la, w ap tounen, w ap retounen. Ok, kounye a w pral aktive notifikasyon aplikasyon an, ou klike. Ok, nòmalman ou aktive l, ou klike sou off la epi ou on li. Ok, kounye a la w ap tounen. Ok, w ap klike sou ti sin ki vle di ki kwoche la, ki anba an blan, n ap klike. Ok, nòmalman tout bagay ok. N ap tounen nèt kounya. Ok. Nòmalman tout bagay fin ok la. Kounya aplikasyon an sou telefòn ou, aplikasyon an sou telefòn ou. Kote aplikasyon an? Aplikasyon an sou telefòn ou. M pral mete aplikasyon an sou ekran m la. Ok, m ap mete l sou ekran m, men ni, m ap mete l la. Ok, aplikasyon an sou telefòn ou. Nòmalman, kounya la pou m moutre w pwosesis la, mwen gen yon lòt telefòn nan men m. Mwen pral voye yon mesaj. Nòmalman, m pral voye yon mesaj pou w ka wè pwosesis la. Ok, lòt telefòn ki nan men m nan, m pral ekri yon mesaj. Ok, nòmalman la, mwen voye yon mesaj sou WhatsApp sa ki nan men m nan, m voye yon mesaj. Wè nòmalman, WhatsApp sa w wè k parèt la, se aplikasyon an ki enstale, ki vin parèt kòm yon dezyèm WhatsApp, kòm notifikasyon. Wè sa m ap jwe sou ekran an. Kounye a la, m pral antre sou premye WhatsApp la ki se WhatsApp aplikasyon an pou m moutre w mesaj ke m voye a. Men mesaj la, wè, Bèten, li ekri m, li di freo pa m. Nòmalman, m pral efase mesaj la pou w wè ke m efase l. M ap tou kite l sou aplikasyon an, m ap enstale l, m ap efase l avèk lòt telefòn ki nan men m nan, m ap efase l. Ok, nòmalman mwen efase mesaj la. Wè jan l parèt kounya? Mesaj mwen te voye a, mwen efase l. Wè m efase tou de. Kounya tou de m efase, mwen pa ka wè mesaj ke zanmi m nan te voye pou mwen ankò. Ebyen, men solisyon an. Kounya, w ap klike, ou pral sou aplikasyon an ki se Chat Now, w ap klike sou aplikasyon an, oswa ou gen dwa tou klike sou WhatsApp sa ki sou ekran an k ap balanse a, WhatsApp sa, paske mwen te aktive notifikasyon an, nòmalman l ap moutre konsa sou telefòn ou. N ap klike sou aplikasyon an, sou WhatsApp sa. Nòmalman, sa vle di sa, sa se gwoup mwen ye, sa se yon gwoup, sa se yon lòt gwoup. Ok, men Bèten la. Bèten ki te voye mesaj, men mesaj Bèten te voye pou mwen yo, freo pa m yo, tou de mesaj yo, tou de mesaj yo anlè la. Kounya la, m ap tounen. Zanmi an pral voye, m pral voye yon lòt mesaj ankò avèk telefòn nan men m nan. Ok, nòmalman m voye yon lòt mesaj. Ok, wè l moute la. Li moute. M pral sou WhatsApp la. Wè, li di m sa k gen la baz. Sa k gen la. Epi m pral moutre w kote mwen siprime mesaj la ankò. M pral siprime l, m remoutre nou dezyèm fwa. Mwen siprime l. Nòmalman mesaj la siprime, li pral moute siprime. Wè si m pral klike sou misye la, mesaj la poko siprime. M pral klike sou li, li pral siprime nòmalman. Wè, mesaj la siprime la. La, kidonk mesaj li te voye ban mwen an siprime. Kounye a la, m pèdi mesaj la, m pap ka jwenn li ankò. Kounye a la, avèk aplikasyon sa, mwen moute sou aplikasyon an. Men ni. M klike sou Bèten, m al fè rechèch Bèten, wè w pase dwèt ou konsa sou li, paske se sou liy yo ye, yo plase vètikal, yo plase orizontalman, yo plase orizontalman, wè, konvèsasyon yo plase orizontalman, Bèten, men mesaj li te voye a, ok, men sa se mesaj Bèten te voye pou mwen an, mwen jwenn li, poutan, lè m tounen, m ap tounen nèt, lè m tounen sou. Lè m tounen sou, lè m al sou lòt e WhatsApp la, wè, tout mesaj efase. Ebyen, se pa t anpil travay w ap fè. Se sèlman telechaje aplikasyon an, jan m di w la, ki se FlyChat, epi w ap ok. Ou menm ki te fin gade videyo sa, si videyo a rive sou ou, sonje m di w sa, pa bliye kite yon ti kòmantè ki pou ankouraje m, epi ki pou di m men ki lòt videyo, nan kòmantè w ap di men ki lòt videyo ou ta renmen mwen fè pou ou sou chanèl la, paske nou gen anpil pwojè, nou gen anpil videyo, se daprè lòd ou n ap reyaji, videyo ki plis enterese w la, se li n ap fè, epi pa bliye like videyo a, like videyo a, sa konte anpil, kòmantè, kòmantè nou yo, like nou yo, epi abòne ak chanèl la, subscribe, peze bouton subscribe la, epi aktive ti klòch notifikasyon an. M ap di nou orevwa pou yon lòt videyo ankò. A la pwochèn. Babay.